Bonjou Pierre Renel, bonjou tout oditè, oditris, bonjou Guerrier, tout oditè, oditris Radio Caraïbes. Avan nou vini sou operasyon sa ki mennen nan zòn Gantye, ou t ap tande korespondan nou la, ou t ap tande repòtaj Jean Georges Blaise la sou sitiyasyon Ti Rivyè Latibonit lan. Lapolis di kisa? E mwen t ap tande l acho, li sèvi m de ansanm denfòmasyon ki nou ka diskite o nivo responsab polis nan zòn yo, pou ke m konnen ki konsiderasyon ke lapolis genyen nan sans sa a, paske jan m di w lan, se pratikman acho ke m t ap tande l. Men se sèten ke nan pwochen entèvansyon oubyen pwen de près, nou gen pou nou elabore sou sa. Trè byen. E konsènan operasyon sa a, operasyon Terminator 1, li deja lanse e nou deja kòmanse gen rezilta san dout. Se sèten, se yon operasyon ke kòmandan chèf lapolis la te lanse il y a de cela plis k yon semèn e ki te vize a eklate tout rezo de gang yo e a pwosede arestasyon e prezime bandi yo kondwi devan lajistis. E se swit a operasyon sa a ki pèmèt ke lapolis nasyonal atravè inite espesyalize FWAT, egalman bri, e ki li menm ki se yon antite de la DCPJ, e mete men nan kòlèt 2 prezime bandi, pami yo Anelson Bastien, e ki gen yon sinon k rele Izo, e ki se li menm yon bwa dwat de yon gang ki rele Lanmò 100 Jou ki ap evolye nan baz 400 Mawozo ke tout moun konnen. E lòt moun ki arete an se Diskercy Juan Jacobo Augusto Patonto ki sanble yon non de etranjè. E se sèten nan pwochen konferans lan n ap an mezi pou ke nou kapab bay plis detay sou 2 pèsonaj sa yo. E malerezman, lò de operasyon an, paske se operasyon ki gen echanj de tir ladan li, genyen yon prezime bandi ki malerezman stope pa lapolis. E genyen tou, nou konfiske tou yon revòlvè de kalib 38 avèk yon montan de 1260 dola ameriken. Nou ap pouswiv la. E trè sètènman, jan nou di an, e se yon operasyon ki ap etann li e sou tout kote ki bay pwoblèm yo, tout kote, kote ke bandi anpeche popilasyon an vake libreman nan aktivite l. E malgre mèg mwayen materyèl ke lapolis la ap fè fas, men nou detèmine, nou gen volonte an fonksyon de mwayen nou pou ke nou kapab arive e pèmèt ke pasifye de zòn e, jan nou di an, mete men nan kòlèt prezime bandi yo, kondwi yo devan lajistis. Pami kote bandi yo ap bay pwoblèm, pami kote bandi yo ap bay pwoblèm, pòtpawòl se nan Savyen, Ti Rivyè Latibonit, nou sot gade la avèk korespondan nou. Anpil moun ap tann yon entèvansyon de lapolis. Poukisa nou pran tan konsa pou nou abòde pwoblèm Savyen an? Pierre Renel, mwen konprann enpasyans popilasyon an e se nòmal jisteman pou ke yo di l tou e se nòmal tou o nivo lapolis nasyonal pou ke nou kapab nou menm bò kote pa nou pou ke nou kapab akselere entèvansyon yo. Men se yon entèvansyon, jan m di w la, ki chita sou estrateji, ki chita sou ansanm de plan doperasyon ki pou mete an plas de manyè pou ke nou kapab arive nan zòn sa yo e tou pou ou kapab evite twòp domaj fizik. Paske jan m toujou di an e n ap toujou repete, e pou bandi yo, yo souvan sèvi e kote popilasyon an te se la ou vle, se la yo ye, paske yo konnen ke lapolis li menm pa kapab arive jisteman nan nenpòt fason pou ke yo kapab pou fè dè entèvansyon paske moun kapab viktim. Men, e sa fè ke nou toujou, ankò yon fwa, e nan kèlkeswa peyi atravè lemond, popilasyon an gen wòl pa l pou jwe e donk se klè tou kesyon de sekirite piblik. Men bò kote pa nou, jan sa kòmanse an e tou, n ap di tou Pierre Renel, le tan e jou toujou an favè de lapolis. Nou tande vwa popilasyon an e n ap fè tout sa k kapab nan nivo pa nou pou ke nou kapab pote solisyon nan zòn sa yo. Nan dènye bilan ou prezante sou operasyon lapolis mennen, e nou pa jwenn de chif vrèman sou kidnapin nan, sa ta vle di kisa, pòtpawòl? E gen anpil efò ki fèt nan kesyon sa yo, sitou o nivo CPC, ki se yon inite ki antite de la DCPJ, pou ke nou kapab adrese pwoblèm nan e rezoud pwoblèm ka de kidnapin yo, ki yon epòk ki pratikman. se te yon sijè ke l te ye, tout moun te preokipe pa sa, men nan efò ke nou fè, nou make anpil ka de kidnaping, nou gen plizyè ki arive arete. E mwen pa gen dènye chif la pou le moman, men kòm nou gen yon konferans ki kapab fèt disi jedi ou lòt semèn, n ap an mezi pou ke nou kapab pote plis esplikasyon. Mèsi anpil, pòtpawòl. Bòn jounen. Vwala, Garry Desrosiers, pòtpawòl adjwen PNH lan, nou te anonse l n ap retounen nan Ti Rivyè Latibonit pou nou ale presizeman Jan Deni. Wi, avèk konfrè nou Jean Exantus ki ap travay pou Radyo Haïti Plus. Avèk li nou pral apwofondi echanj nou te genyen toutalè a korespondan pèmanan nou nan ba Latibonit la ki se Frantz Augustin. Nou t ap gade ki konsekans vyolans ki genyen nan zòn sa pandan deja 3 lane, plis ke 3 lane genyen sou pwodiksyon diri a. Nou konnen vale Latibonit lan se te grenye peyi a nan nivo sa e avèk vyolans ki genyen nan zòn sa, pwodiksyon pran yon gwo kou. Peyizan yo ki pou yo rekòlte jaden yo bezwen jwenn otorizasyon chèf gang yo e pafwa yo oblije peye pou sa. Donk ensekirite a ki pa sèlman afekte lavi moun yo men tou li afekte de manyè jeneral lavi a, wè, pa lavi fizik sèlman men lavi sosyal, ekonomik e politik moun yo. Avèk nou, jan nou te anonse li, Jean Exantus ki travay pou Radio Plus e ki anime yon emisyon ki trè prize nan Jan Deni pou n kontinye gade sitiyasyon an nan ba Latibonit lan. Jean Exantus, bonjour. Bonjour Guerrier Diefel, bonjour tout oditè, oditris branche jounal Premyè Okazyon sou antèn radyo Karayib FM. Sa ou te vle ajoute pou nou pa rapò a premye entèvansyon nou anrejistre la sou sitiyasyon nan ba Latibonit, ou menm ki sou plas, konsta ke w fè, sa w viv, pèmèt ke w kapab di nou kisa pou w konprann pi byen sa k ap pase jodi a nan ba Latibonit, Savyen an patikilye? Bon, se sitou sou sa ki gen a wè avèk sa k ap pase nan ba Latibonit la, patikilyèman premyè seksyon sou Ti Rivyè Latibonit. E m kapab, m kapab di, Alo? Alo? Ye nan Jan Deni an, son, kote w ye nan Jan Deni an, son zòn cho tou. La gon, gon, gon gwoup gang k ap opere. Wi, mwen menm mwen abite Jan Deni, mwen anime yon emisyon yo rele Gran Dosye sou antèn radyo Haïti Plus, mwen ba yon kout men tou nan radyo Max nan vil Senmak. Donk, zòn kote m abite a, son zòn ki, ki cho, men pa rapò avèk prezans Ti Mepri nan zòn nan reyèlman fè ke mesye Savyen yo pa ka sot Savyen pou yo antre. Donk ki fè ke mwen menm mwen gen garanti kote m ye a pa gen anyen ki ka fè m. Men fò m onèt avèk ou pou m di w ke fen ane eskolè 2017 2018, donk mesye Savyen yo anvayi zòn, anvayi tout premyè seksyon an, paske premyè seksyon genyen ladan l 52 lokalite. Ok, nan 52 lokalite a genyen 4 aparamman ki pa fonksyon, ki pa fonk, kote moun pa viv ladan l. Ebyen, mesye yo vini, yo tabli, yo tabli 2 gang, 2 gang ame, mesye yo ap fouye moun, pran sa moun genyen, jaden pa ka fèt, moun al nan mache, epi mesye yo kwaze avèk moun ki sot vann diri, sot vann sa yo sot vann nan, yo pran kòb la, yo ka bay moun nan sabòk, yo pran motosiklèt, mesye yo pran machin, ok, mesye yo pa kite anyen, e kisa k pral pase, mesye yo antre lakay moun, y al vyole jèn fi, ok, yo pran tout sa moun gen an tèm de mèb lakay, yo pran yo, non sèlman yo pran yo, e yo pran mezi pwòp ki nan kay la fè tout moun mawon kite zòn nan. Enben kisa k pral pase, Ti Mepri li menm, ok, ki aprann tout bagay sa yo, e jan Frantz sot di l la, se te yon ansyen evade, lè li vini, mesye vin pa gen fasilite pou yo kontinye fè sa y ap fè a, e pa laswit, vin genyen natirèlman lagè ki vin deklare antre 2 lokalite sa yo. Alò fò m di w ke gwoup Mepri a li menm, li kont sa sa mesye yo ap fè a, ok, men se 2 se 2 se 2 gwoup ame kanmenm, se 2 gwoup gang yo ye, paske y ap fonksyone de fason ilegal. Kounye a sa k pral pase? E Odma li menm toujou ap fè de deklarasyon pou di li vle lapè, li vle lapè. Men chak fwa l di l vle lapè, li pa gen kontwòl nèg li yo, nèg li yo kontinye ap fè de zak malonèt. Kòman w ka konprann, kòman w ka konprann pou yon moun ap, pou yon moun lakay li, Mesye yo antre, yo chanbade, yo kraze, yo brize, yo vyole moun, pran tout sa moun genyen, pran tout sa moun genyen, ok. Lè yo pran tout sa moun genyen, e anplis ou pa ka ret nan katye a, gen de moun la Guerrier, Bob, e Pierre Renel, se devan pòt moun wi yo ye nan vil Senmak, nan Gonayiv. Gen de moun la, se kwi, se kwi yo gen nan men yo y ap mande charite, tandike Latibonit ki se grenye peyi a, moun Ti Rivyè, premyè seksyon, yo pa janm rive nan yon nivo tèl, menm lè Leta pa teni kont de yo, menm lè Leta pa anvizaje, pa sibvansyone anyen nan kesyon pwodiksyon diri, men nou pa janm rive nan nivo sa a. Jodi a la, moun Ti Rivyè Latibonit bezwen manje pou yo manje, yo pa ka jwenn, sa pa t konn fèt. Poukisa? Paske mesye sa yo ki nan lokalite Savyen anpeche moun al fè aktivite agrikòl yo. Jodi a la, pa genyen dlo. Ok, e ti dlo ki gen nan kanal la, li pa ka koule poukisa? Paske mesye yo entèdi aske moun travay, e menm lè ou vini ou vin travay, kisa k pral pase? Avan w mete pye sou tè a ou gon kòb w ap bay. Lè rekòt la bon, avan w bat li, yo mande w on lòt kòb. E lè w fin bat li, y ap souflete w, y ap kraze w e y ap pran rekòt la nan men w. Donk, kòman w konprann, mezanmi, pou komisè a la, DDA a la, gouvènman an la, yo tande tout bagay k ap pase nan mitan popilasyon an, yo pa janm fè entèvansyon. E a plizyè repriz, mwen jwenn mesye sa yo, swadizan ki stasyone yo Kafou Pèy, nèg, mesye k nan cha yo, pale avèk yo, dyaloge avèk yo, yo toujou di yo pa resevwa lòd, yo pa ka fè si, yo pa ka fè sa. Tandike, mezanmi, si nou fè yon parèt nan premyè seksyon sou Ti Rivyè Latibonit, kòm Jan Jòj Blèz te fè yon kout pye dèyè a, mezanmi, se pye bwa, se raje, se kòmsi se yon dezè, pa gen moun ki pase la. Menm zwazo, wi, menm zwazo pa ka repoze anlè yon pye bwa. Poukisa? Paske tout jounen nan zòn sa yo, se gwo, gwo kout zam otomatik k ap chante. Donk, se yonn nan rezon ki fè ke nou menm, onivo komite inisyativ pou lapè nan Jan Deni, nou te òganize yon mach pasifik 28 lan pou n te mande Leta pou yo ban nou sekirite, paske jodi a la, lekòl pa ka fonksyone. Men, wè, lekòl la relouvri lendi 10 out lan, pa gen yon lekòl nan Ti Rivyè, sitou nan premyè seksyon, ki ka fonksyone. Poukisa? Pa rapò avèk gwo kout zam otomatik k ap chante. Sa vle di lespri timoun yo pa anpè vre, paske yo konnen a nenpòt ki lè mesye Gran Grif yo ka parèt la ap tire epi kraze. Ebyen, kisa k pral pase? Pandan tout bagay sa yo, Leta pa janm di anyen. Ebyen, de se fè, 14 out k ap vini la a, pou yon dezyèm fwa, nou menm nan nivo komite a, nou pran desizyon pou nou òganize yon mach pasifik kote pou nou kontinye fòse Leta a pou ban nou sekirite. Paske tout moun pa ka abandone kay. Paske se lè w lakay ou pi alèz. Jodi a la, moun pa ka manje, ou pa ka jwenn dlo pou benyen, sak angra devan tèt nèg, menm lè gen ti dlo nan raje a, ou pa ka pretandi pou w al nan raje a pou w al travay. Pou Chak sa yo pran 30. Lè m met anlè l gen 31. Tande. A yon T65. E sa m lage! Sa a se yon M4 modifye. E sa m di w. Sa a pran 35, 35. Chak chaje yo pran 35, 35. Elik lanmen kòmandan la, mon nèg grenad la. Si men pou y ap fè djòlè di l manje nèg grenad la, e nèg grenad la la pi rèd. Nou pa gon nèg ki tonbe, men non. Sa w wè a? Enspektè Timontas ki vin avèk zam premye fizi nou gen nan. Alò fò m di ke gwoup Mepri a li menm, li kont sa misye ap fè a. Ok, men se de gwoup ame kanmenm, se de gwoup gang yo ye, paske y ap fonksyone de fason ilegal. Kounye a sa k pral pase? E ODMA li menm toujou ap fè de deklarasyon pou l di li vle lapè, li vle lapè. Men chak fwa l di l vle lapè, li pa gen kontwòl nèg li yo, nèg li yo kontinye ap fè de zak malonèt. Kòman w ka konprann, kòman w ka konprann pou yon moun ap, pou yon moun lakay li, Mesye yo antre, yo chanbade, yo kraze, yo brize, yo vyole moun, pran tout sa moun genyen, pran tout sa moun genyen, ok? Lè yo pran tout sa moun genyen, e anplis ou pa ka ret nan katye a, gen de moun la Guerrier, Bob, e Pierre Renel, se devan pòt moun wi yo ye nan vil Senmak, nan Gonayiv. Gen de moun la, se kwi, se kwi yo gen nan men yo y ap mande charite, tandike Latibonit ki se grenye peyi a, moun Ti Rivyè, premyè seksyon, yo pa janm rive nan yon nivo tèl, menm lè Leta pa teni kont de yo, menm lè Leta pa anvizaje, pa sibvansyone anyen nan kesyon pwodiksyon diri, men nou pa janm rive nan nivo sa a. Jodi a la, moun Ti Rivyè Latibonit bezwen manje pou yo manje, yo pa ka jwenn, sa pa t konn fèt. Poukisa? Paske mesye sa yo ki nan lokalite Savyen anpeche moun al fè aktivite agrikòl yo. Jodi a la, pa genyen dlo. Ok, e ti dlo k gen nan kanal la, li pa ka koule, poukisa? Paske mesye yo entèdi aske moun travay, e menm lè ou vin travay, kisa k pral pase? Avan w mete pye sou tè a, ou gon kòb w ap bay. Lè rekòt la bon, avan w bat li, yo mande w on lòt kòb. E lè w fin bat li, y ap souflete w, y ap kraze w e y ap pran rekòt la nan men w. Donk, kòman w konprann, mezanmi, pou komisè a la, DDA a la, gouvènman an la, yo tande tout bagay k ap pase nan mitan popilasyon an, yo pa janm fè entèvansyon. E a plizyè repriz, mwen jwenn mesye sa yo, swadizan ki estasyone yo Kafou Pèy, nèg, mesye ki nan cha yo, pale avèk yo, dyaloge avèk yo, yo toujou di yo pa resevwa lòd, yo pa ka fè si, yo pa ka fè sa. Tandike, mezanmi, si nou fè yon parèt nan premyè seksyon sou Ti Rivyè Latibonit, kòm Jean Georges Blaise te fè yon kout pye dèyè a, mezanmi, se pye bwa, se raje, se kòmsi se yon dezè, pa gen moun ki pase la. Menm zwazo, wi, menm zwazo pa ka repoze anlè yon pye bwa. Poukisa? Paske tout jounen nan zòn sa yo, se gwo kout zam otomatik k ap chante. Donk, se yonn nan rezon ki fè ke nou menm, o nivo komite inisyativ pou lapè nan Jan Deni, nou te òganize yon mach pasifik 28 lan pou n te mande Leta pou yo ban nou sekirite, paske jodi a la, lekòl pa ka fonksyone. Men, wè, lekòl la relouvri lendi 10 out lan, pa gen yon lekòl nan Ti Rivyè, sitou nan premyè seksyon, ki ka fonksyone. Poukisa? Pa rapò avèk gwo kout zam otomatik k ap chante. Sa vle di lespri timoun yo pa anpè vre, paske yo konnen a nenpòt ki lè mesye Gran Grif yo ka parèt la, ap tire epi kraze. Ebyen, kisa k pral pase? Pandan tout bagay sa yo, Leta pa janm di anyen. Ebyen, de se fè, 14 out k ap vini la a, pou yon dezyèm fwa, nou menm nan nivo komite a, nou pran desizyon pou nou òganize yon mach pasifik kote pou nou kontinye fòse Leta a pou ban nou sekirite. Paske tout moun pa ka abandone kay. Paske se lè w lakay ou pi alèz. Jodi a la, moun pa ka manje, ou pa ka jwenn dlo pou benyen, sa kangi ap vann tèt nèg, menm lè gen ti dlo nan raje a, ou pa ka pretandi pou w al nan raje a pou w al travay. Poukisa? Paske nèg yo avèk gwo zam nan men yo, y ap prenmennen, yo tout kote, pa gen moun ki konn kisa pou fè. Sa fè nan sans sa a, n ap mande avèk otorite Leta yo pou yo vin di yon mo nan sa k ap pase a, paske kijan w konprann sa ban nou, sa prèske ban nou garanti, se yo k mete yo dèyè a. Paske bagay sa, mwen menm pèsonèlman m ap leve, m pa t konn ap viv li. Jodi a la, tout lekòl mwen menm pèsonèlman m konn ap fè kou nan nivo premyè seksyon, tout lekòl sa yo kraze, yo sanse abandone, pa gen moun k ap parèt. Ok, nèg yo kraze tout pòt, tout lekòl, tout legliz, yo pran tout bagay ladan l. W ap tande nou? Fòk Leta di yon mo nan sans sa a, Pierre Renel, Guerrier Dieucel. Wi. Wi, m ta pral mande w, pa egzanp, nèg sa yo, kankou Odma, lòt ti mesye ki nan gwoup gang yo, èske yo se de moun nan zòn nan? Si wi, kote paran yo? Bon, Odma Louissaint li menm, ki se prezidan baz lan, se moun Preval aparamman li ye. Li swa papa l oubyen manman l se moun Preval, e manman l oubyen papa l se moun sou Desalin. Donk, papa Odma t ap viv Preval, lè vin ap gen afwontman antre 2 gwoup sa yo, ebyen kisa k pral pase? Yo oblije, misye oblije fè fanmi an deloje. Aktyèlman la a, pa gen moun ki konnen ki kote ni manman l ni papa l ye. Luckson, yo di se jeneral, se nèg Savyen. Non Twòp la li menm, se nèg Jan Deni, natif natal li ye. Donk tout nèg sa yo, Paran yo la, se vre, men pa gen moun ki konnen ki kote fanmi yo ap viv, ki kote fanmi yo p ap viv. Sa vle di, moun y ap di l klè. Mwen m ta pral di w, moun y ap teworize yo, sa vle di granmoun ke yo anpeche al nan jaden yo, se de moun ke yo leve nan men yo, timoun mesye sa yo. Jisteman, Guerrier Dieuseul, trè byen. Se de moun ki leve nan lokalite avèk yo, se de moun ki pa gen pwoblèm avèk nèg yo, men kòm etan done mesye sa yo, yo san fwa ni lwa, se de nèg k ap bwè kleren, se de nèg k ap fimen pay, se de nèg k ap bwè Florida. Donk, lè dyab la monte yo, lè gad la monte yo, menm papa yo, menm manman yo, y ap aji avèk yo. Donk, se sa k fè jodi a. E sòlda yo rekrite yo, sòlda yo rekrite yo, ki kote yo soti, e èske yo pran yo sou plas, etan done ke n aprann konn gen de sòlda ki soti swa Vilaj de Dye ou lòt zòn vin ranfòse. Kòman rekritman, kòman renouvèlman sòlda yo fèt nan gang sa yo? Bon, kòman l ye? Pa mwayen telefòn, rezo sosyo, kontak. Donk, se fasil pou nèg soti nan Vilaj de Dye, toupatou, al jwenn nèg yo. Poukisa? Paske pa genyen kontwòl vrèman vre sou wout nasyonal la. E mwen menm m kapab di w, se nan semèn sa la m santi lapolis la detèmine pou ap fè travay li. Poukisa? Paske nan tout pwen mesye konn sòti pou y al fè dap piyanp sou popilasyon an. Jodi a la Bob se mache Pon Sonde jan w wè Frantz Augustin k ap di w li a la a. Mache sa a, se yonn nan mache nan depatman nou genyen ki trè ekonomik pou ti peyizan, pou ti malere, pou y al ekoule pwodui yo. Donk jodi a la a, mache Pon Sonde pa gen moun non k frekante l. Tout gwo machann k ap soti Pòtoprens, oke, yo konn al achte diri nan Pon Sonde. Pa gen, yo pa mete pye ankò. Poukisa? Paske se chak mèkredi, chak samdi, mesye yo soti anwo a, yo vin gate mache a. Donk, fò m onèt avèk ou pou m di w, jodi a la a, lapolis detèmine, paske mwen menm m santi nan pwen kote ke nèg sa yo konn ap soti pou y al pran moun sou wout la, moun ki a moto, moun ki avèk machin, donk lapolis mete pè ladan l, e non sèlman lapolis mete pè, lapolis kanpe la an pèmanans pou natirèlman gen kontwòl mesye yo. E chak grenn moun k ap pase, yo pa byen konn si se fi, yo pa byen konn si se gason ye, yo fouye w pou idantifye w, pou di ki kote w soti, pa ki kote w soti. Donk jodi a la, gwoup sa a yo rele baz Gran Grif, li tèlman gen sòlda ladan l, menm lapolis nasyonal la pa genyen sòlda sa yo. Donk jodi a se sa k fè, mwen menm, m ap poze tèt mwen kesyon pou m mande, ki kote bagay sa a prale, ki kote l ap rive, Leta a la, li pa tande, èske se kredi klou yo mete nan zòrèy yo ki fè yo pa janm tande kri popilasyon an k ap kriye tout lasent jounen nan radyo, epi yo la, yo chita, yo pa janm di anyen, e lè. Wi, rete la, Jackson. Yon dènyè kesyon pou n kapab fini, Galvez. Wi, dènyè kesyon m t ap di konfrè la, se ke mwen menm, bon, alò solisyon a sa, se ta ke prezidan repiblik la, ebyen, mete biwo l nan Palè San Sousi ki Petite Rivière, epi primati a li menm mete kò l tou kote ansyen militè yo te ye a, ekwatoryen yo te ye a, e lè sa nou kapab fè sa yo rele reyinyon dè minis yo, nou fè yo Latibonit, epi sa fini. Paske si prezidan an Latibonit, sa fini. Mwen ta mande prezidan Jovenel Moïse. Non, men pa sa, pa, bon, men Vilaj de Dye la, mèt la. Non, pa sa, non, non, Vilaj de Dye. Non, sa fini. Wi, li te la, li Pòtoprens, sa di te gen Vilaj de Dye, pa gen te. Non, men si prezidan Latibonit, la bon pou li. Paske, m ap di moun, m ap pwofite pou m di moun Machin Desalin bòn fèt, paske fèt Senklè e fèt yo. Alò, fò m di w tou, si Kòm Filo te vivan, aswè a, yè swa, ou aswè nou ta bèl e byen, nou ta pral Machan Desalin, men nou pa ta prale paske wout la ta bloke kanmenm. Alò mwen menm, Pierre Guerrier, avan n ale, mwen m kwè ke si premye minis lan, ebyen, si premye minis lan ale Latibonit, li ale nan baz kote Ekwatoryen te ye a, m kwè ke solisyon an ap regle. Ok, n ap konkli, Jean Exatus, ou menm ou di ke gon mach ke popilasyon ap fè, se vandredi, non? Wi, nou gon mach, donk komite inisyativ lan ap òganize, ki ap fèt vandredi 14 out k ap vini la a. Mach sa, mach pasifik sa l ap òganize nan lide pou nou mande Leta a pou ke yo vin bay popilasyon an sekirite, paske popilasyon an bezwen manje pou l manje, li pa ka manje, popilasyon an bezwen vin viv lakay yo, paske yo estime se lè yo ap viv lakay yo, yo pi alèz, yo jwenn dlo, yo jwenn manje pou yo manje. Ò, jounen jodi a, Kay popilasyon an kraze, yo pa gen kote pou yo rete, yo de bra balanse, y ap pran desepsyon nan men moun, se devan pòt kay moun y ap dòmi. Jodi a la Guerrier e Pierre Renel, depi moun k al dòmi kay moun yo, depi l fè 3 zè di maten, 4 è di maten, yo nan lari avèk bebe nan men yo wi, kisa sa vle di? Fè konsa nou pa ka aksepte l. Donk se yonn nan rezon nou mande avèk tout moun nan depatman an e nan tout rès 9 depatman an vin pote kole avèk nou pou nou mande Leta pou l asime responsabilite l. Si se pa yo efektivman ki plase gwoup nèg sa yo pou ransone, pou pote ba yo. E m pral di w, pandansetan ou wè popilasyon an, pèp la pa ka pase nan 11 è, nan midi, 1 è nan aprè midi. Nèg sa yo ki gen akwentans avèk mesye bandi yo, nan 9 è, 10 è, 11 è di swa, yo monte anwa y al bwè bouyon, y al bwè soup, y al fimen, y al bwè tafya ansanm avèk yo. Donk bagay sa nou pa ka aksepte l, nou pa ka tolere l. Se yonn nan rezon k fè mach pasifik sa a, li òganize. Donk se 14 k ap vini la a, l ap kòmanse Kafou Kado pou nou al bout nan Pon Sonde. Pou mande Leta pou asime responsabilite yo. Mèsi anpil, Pierre Renel. Bon, mèsi anpil, Jean Exaltime.